Bonsoir mes amis, jodi ankò mwen kontan pou m kapab avèk nou pou n pale de yon bagay k ap ravaje peyi a, paske m gen anpil zanmi ki ekri m, anpil zanmi ki pale avèk mwen, ki di, ni di, monchè m kontan videyo w yo, yo vrèman bon, yo vrèman bèl, yo vrèman aprann mwen anpil bagay, donk Mezanmi map di nou ke se vre ke nap felisite m pou videyo ke m fè yo, donk mwen remèsye nou anpil e map remèsye chak moun kap tande videyo yo, chak moun ki pataje videyo yo, chak moun ki fè kòmantè, chak moun ki ekri m pou di m ke se trè byen, yo apresye travay ke mwen ap fè a. Donk yo twouve ke travay la li nesesè, travay la li bon, travay la li fè anpil bon bagay nan sosyete a. Donk m ap mande pou nou kontinye pataje videyo yo. Si nou twouve se yon bon travay, ebyen pataje videyo yo. Si nou twouve ke travay la li bon, ebyen fè lòt moun tande videyo yo. Nou gen yon bagay ke nou pral pale de li la ki vrèman enteresan nan peyi a. Sitiyasyon moun k ap travay an Ayiti. Sitiyasyon moun k ap travay. Sitiyasyon travayè an Ayiti. Nou nan yon moman ki vrèman difisil. Yon moun k ap travay, mezanmi, machin monte, manje monte, tout bagay monte nan peyi sa a. Yon moun k ap travay, k ap touche 4000 dola le mwa, k ap touche 2000 dola pa kenzèn, sa vle di 4000 dola le mwa. Gen moun k ap touche 3000 dola le mwa. Gen moun k ap touche 5000 dola le mwa. Mezanmi, se vrèman pwoblèm pou yo. Se vrèman pwoblèm. Anpil nan yo pale avèk mwen, yo di m kòman ke yo ap viv. Yo di m sitiyasyon ke yo ladann, pa gen moun ki pou ede yo. Donk yo di m ke, ebyen, m kapab pale de sa nan videyo ke mwen ap fè yo. Mezanmi, yon moun k ap travay, yon pla manje kounye a, yon pla manje le maten, bon, si n ap pran egzanp, yon moun ki al travay le maten, k ap peye 30 dola machin, sa depan de kote l sòti a, gen k peye 20 dola, gen k peye 30 dola machin, paske tout kous machin yo monte. Ti kous ki pi kout lan, se 25 goud ke li ye, 5 dola ayisyen. Kous ki pi long yo, 10 dola ayisyen, 50 goud ke y ap peye. Yon moun ki peye 15 dola machin, 150 goud pou l al travay, 150 goud pou l retounen lakay, sa fè 30 dola. Nan maten, li pran yon espageti pou 60 dola. Bon, li pa bwè, sa l ka bwè? Li pa ka bwè, li bwè dlo dèyè l. L achte yon 25 goud dlo, li bwè dèyè l. Ok, sa gentan fè 65 dola. A midi, l achte yon manje pou 80 dola. Paske machann yo pa bay 50 dola manje ankò. Machann yo pa bay 60 dola manje ankò. Kounye a, yo bay pou 70, 80 dola manje yo bay. Yon moun ka achte yon manje pou 80 dola, ki peye yon espageti pou 50 dola, sa gentan fè 140 dola nan maten, 140 dola plis 30 dola machin, sa gentan fè 170 dola. Moun nan ap touche 4000 dola pa mwa. Mezanmi, sa vrèman grav. Sa vrèman grav. Moun nan, fò l kite kòb lakay li pou madanm li, pitit li manje. Fò l fè bwat pou pitit li. Vwala ke l ap touche 4000 dola oubyen 5000 dola chak mwa. Gade pou nou wè kisa sa ka itil li. On moun k ap touche 4000 dola chak mwa, ebyen pa jou, li touche 146 dola. 146 dola, si moun nan achte yon espageti pou 60 dola, l achte yon manje pou 80 dola, sa gentan fè 140 dola, li peye 30 dola machin, sa gentan fè 170 dola, moun sa a pa gen lajan nan men l. Okontrè, li depanse plis. Gen youn m t ap pale avèk li, li di m ke l achte yon espageti pou 60 dola, li fè jounen avè l. Lè fini, li bwè dlo. A midi, 1 è, li pa ka manje, paske si l manje, kòb la fini. Mezanmi, sitiyasyon moun k ap travay ann Ayiti yo difisil. Mezanmi, sitiyasyon moun yo difisil. Leta pa wè moun sa yo k ap travay, k ap pase mizè. Yo pa ka manje, yo pa ka peye kay yo, yo pa ka peye lekòl yo, yo pa ka peye lwaye, gen k nan lwaye. Gen k pa gen kay, yo nan lwaye. Gen ki te gen kay osi, zòn yo pa bon, yo oblije kite zòn kote yo te ye an pou yo kapab al afème kay kounye a. Gen moun ki te gen kay yo, yo te fè yon de chanm kay, yon chanm kay pou yo rete. Vwala ke zòn yo pa bon. Yo oblije kite kay yo pou yo al afème kay. Ebyen, ou menm patwon k ap peye moun sa 4000 dola, èske moun sa ap viv? Non, li p ap viv. Ou menm k ap peye moun sa 5000 dola, 4000 dola chak mwa, moun sa p ap viv. Paske fò kalkil byen pou wè si moun nan ap manje. Fò l manje, paske si l pa manje, li pa ka travay. Fò l manje maten, fò l manje a midi, fòk li peye machin, fò l kite kòb lakay li, fò l fè bwat, fò l peye kay kote l ap dòmi an. Fò l achte deodoran, fò l achte pafen pou l met sou li. Mezanmi, sitiyasyon an trè grav. Videyo sa a, pataje l. Patwon tande l. Videyo sa a, pataje l pou ke patwon yo tande sitiyasyon travayè an Ayiti, kòman ke moun yo ap malmennen, kous machin monte, manje monte, tout bagay monte, yo pa janm monte kòb travayè yo. Kòman y ap fè? Nou di yo pou y al vòlè, nou di yo pou yo fè dil, nou di yo pou yo fè vye bagay, paske nou pa peye yo jan n ta dwe peye yo a. Panse avèk travayè yo paske tout bagay monte. Machin monte, manje monte, nou toujou ap peye moun yo menm ti monnen an. Mezanmi, panse avèk moun sa yo paske yo pale avèk mwen. Yo di m kòman ke y ap fonksyone. Sitiyasyon yo vrèman difisil. Panse avè yo. Paske moun yo ap peri sou pye. Y ap defini sou pye. Moun nan gen 40 an, li fin granmoun. Li gen 50 an, li fin granmoun. Paske li manje yon espageti nan maten, li fè jounen avè l. Li manje yon pate 30 dola, kounye a pa gen pate 20 dola ankò, pa gen pate 25 dola, se 30 dola, 40 dola pou peye yon pate. Ti pate 25 dola, ou pa ka fè anyen avèk li. Mezanmi, sitiyasyon moun yo grav. Panse avèk yo, paske nou p ap viv. Moun yo p ap viv, yo p ap viv. E fò yo travay, fò yo bouje, panse avèk yo. Pataje videyo sa a pou patwon tande l paske mizè travayè yo, yo di m sa k ap travèse. Donk m fè videyo sa a pou yo, pou nou kapab panse avèk travayè yo, nou menm patwon. M konn moman difisil tou pou nou. Men tande, nou gen bèl machin, travayè pa ka mache yon bisiklèt. Tande, nou vwayaje, Moun k ap travay pa menm ka achte, pa menm ka fè paspò. Tande, nou abite nan bèl mezon, moun k ap travay yo, pa menm ka fè yon chanm kay pou yo rete. Tande, n ap manje bèl manje, moun k ap travay yo pa ka manje, y ap mache a pye, yo pa ka peye machin. Sa vle di ke si n fè yon jan pou yo, y ap ban nou pi bon sèvis.